Nou vle salye tout moun alawonnbadè. Mentnan, ou branche sur Nouvelle Direction TV, ki se rèv nou. Medam e mesye, sa fè plis de 40 an Ayisyen ap tatonnen nan fènwa. Akoz de pwoblèm politik oubyen menm sosyopolitik k ap travèse peyi n. E quand nous disons Ayiti, medam e mesye, nou pa vle di moso tè a sèlman, li enkli chak grenn Ayisyen kèlkeswa kote y ap evolye. Lakay pa ofri anyen, ensekirite blayi, chak Ayisyen ap chèche abri kèlkepa. 3 fevriye k ap vini nan kèlke jou la, li vle di kèlke choz pou chak Ayisyen k ap viv sitou Ozetazini, kèlkeswa estati, swa ou sitizen, rezide, oubyen ou te gen tanporè, estati tanporè sa. Men pandan ke vwazen an deside ke l fè ase, fò l ta tèmine estati TPS lan. Se kesyon sa yo n ap poze. Pou ke nou kapab jwenn oubyen fè limyè si sijè sa a, nou gen ansanm avèk nou yon pwofesyonèl, avoka, politisyen, yon moun ki fè anpil tan ap sèvi notre communauté, e se yon moun, selon sa nou konnen de li, selon pèsonaj la, se yon moun serye ki gen yon limyè, yon vizyon pou notre pays, e sa k fè pou ke nou kapab fè limyè aswè a, nou gen Mèt Gary Delmont avèk nou. Mèt Gary, kòman bagay yo ye? Bonswa Doktè Yvon, bonswa plas de moun lan, bonswa entènòt nou yo. Donk nou la n ap goumen, n ap gade bagay yo, n ap reflechi, piske nou fè pati de kominote a, donk nenpòt sa k ap pase, sa entèpele nou. Men kite m kòmanse konsa pou m di w ke dans tous les pays du monde, se Leta ki bay oryantasyon. Leta pral bay oryantasyon an fonksyon de vizyon li. Mentnan, apati de fòm pouvwa ki genyen an, gen de politik piblik ke Leta sa a pral mete sou pye, e gen de moun ki se de pèsonaj politik k ap pral kondwi politik piblik sa yo. Se sa k fè, lè yon peyi pran yon desizyon, tèl ke Etazini ap pran de desizyon, li pran de desizyon an fonksyon de vizyon li, an fonksyon de oryantasyon li vle ba peyi li. E desizyon sa yo, li p ap tounen sou yo, menm si desizyon an ap fè mal a yon kominote kote l ap viv avè li. Il fut un temps, Etazini se te tè dakèy pou les immigrants. Dayè, tout moun dakò ke Etazini se yon peyi dimigran. Jodi a, an fonksyon de vizyon yo pou peyi an, y ap oryante peyi an vè lòt bagay. Premye bagay m vle tout moun konprann, kèlkeswa sa k fè peyi Dayiti mal, Lèzetazini p ap tounen sou li. Natirèlman, e lè m di Lèzetazini, kèlkeswa gouvènman k vini an, mesye sa ki la a ap mennen politik la avèk britalite, li kreye anpil fraka. Petèt yon lòt gouvènman, si te de demokrat, li t ap pi soup. Men si se Etazini an fonksyon de vizyon l pou lèzane aveni ki fè ke l ap pran yon desizyon, l ap pran l. E keseswa mal li ka fè nenpòt ki peyi ki gen yon kominote dimigran ki konsiderab, l ap pran l. Dayè, li p ap san zefè. Pran desizyon pou fè tout Ayisyen tounen lakay li, nou tout wè teknikman konbyen milya dola ke kominote an pote. Li konnen konbyen kòb li pote. Men kounye a l konpare sa l vle fè a pou peyi l lan pa rapò a sa w ap pote a, li pran desizyon. E kesyon sa, sa pral kreye des fissures nan kominote a, sur le plan social, sur le plan éducatif, sur le plan économique. Li gentan fè analiz sou yo. Sa vle di sa l vle a, politik li vle mennen pou peyi l dans les temps à venir, li pi enpòtan ke sa kominote dimigran, keseswa ayisyen, venezyelyen ou ot ap pote nan peyi a, l ap pran desizyon. Cela sous-entend, Mèt Gary, si m byen konprann ou la, ou vle fè m konprann la, sa k ap fèt Ozetazini aktyèlman la, se sa n te kapab rele yon plan estratejik, yon plan politik, kote nèg yo deja evalye avantaj e enkonvenyan ki gen nan sa k ap fèt la, epi yo deside kèlkeswa lè konsekans, y ap avanse paske alaveni, sa bon pou yo. Mwen m panse, wi, se sa. Mwen m panse ke, alò lè m di sa, sa ka rive ke, selon konpreyansyon m e entisyon m e jan m ap swiv pwosesis lan, ka gon desizyon k ap pran la avan 3 pou soulaje nou nan kominote a. M kwè nan sa. Men sa m vle yon moun mete nan tèt li, e se swa nou ta pase 4, 3 fevriye a, fò w kòmanse reflechi pou lakay ou oubyen ki kote w prale. Paske politik sa k ap mennen an, se deja arete. Li ka retade swivan fwa ka, paske gouvènman ki la la abòde l mal. Li kreye pwoblèm nan tout sektè yo, sitou sektè ekonomik lan. Ou tande konbyen moun k ap plenn Ozetazini, fèm yo, eksetera. E m ap pral di w, majorite anplwa ke kominote ayisyèn nou genyen an, Ameriken yo pa bezwen yo. Ou ta mande poukisa y ap pran desizyon an. Nèg la di w ou vin retire anplwa Ameriken. Non, sa nou menm Ayisyen n ap fè a, Ameriken pa fè yo. Ameriken pa travay nan fèm pou ou. Ou ka jwenn kèlke ra, kèlke grenn, men li yon kantite ki neglijab. Èske w wè sa m ap di w la? Sa vle di, sa w ap wè a, sa w konprann nan, se pa sa ki arete nan desizyon an. Le pli souvan, sa k vrè a, ou pa konnen l. Èske w konprann? Sa k vrè a, ou pa konnen l. Se di, pa rapò a vizyon peyi a, de sa yo vle pou les 50 ans à venir, y ap pran des décisions an fonksyon objektif jeneral la, gen des objectifs spesifik k ap kondwi yo la, e desizyon yo, yo pral kreye des fissures, des fracas, men y ap pran yo kanmenm paske se arete, e yo gentan fè kalkil se ap bon pou Lèzetazini. Pa bliye fòmil jeneral ke tout moun konnen an, donk peyi yo pa gen zanmi. Se enterè yo. Mentnan, sa k rive nou, sa se ke depi peyi an prèske egziste, nou pa gon politik piblik ki defini klèman vizyon nou, ki kote nou vle ale. Dabò, ki defini sa nou ye, se di, men sa nou ye an tèm de peyi, an tèm de moun, an tèm de resous, resous imèn, an tèm de resous matyè premyè, eksetera. E an fonksyon de sa nou ye a, sa pral defini kisa nou vle dans les 25, dans les 50 ans. E mentnan, nou etabli de politik. E gen de moun, ofiyamezi, nan echikye politik lan, l ap renouvle, men kèlkeswa pèsonèl politik ou genyen an, l ap travay otou de objektif ke nou te deja defini an. Nou pa janm rive fè sa. Mwen menm, gen moun ki te trete m de moun petèt ki mal entansyone, lè m te gen chans pou m te majistra nan yon ti komin tankou Balenbe. Jis jounen jodi an, li ka ra, men m ka di w, si w di lè m te majistra ki vizyon m te gen pou Balenbe, m ap jis pran dokiman m, m ba w yon dokiman. M ba w yon dokiman ki di ke, ki fè yon dyagnostik de sa komin nan ye, e an fonksyon de sa komin nan ye, men sa pou m fè. M te reflechi Balenbe otou de 2035. Lè sa m te majistra an 2007. Ou wè sa sa te vle di, men m pa konnen jiskan 2035. Sètadi ke ou t ap panse a lon tèm. Ou te gen yon vizyon a lon tèm. M pa t konnen m t ap rete majistra. Absoliman. Men kòm se mwen m gen manda legalman pou m planifye devlòpman komin mwen, m pa ka fè devlòpman nan tatònman. E se la nou ye nan peyi a. Tout nèg ki vini pale anpil, pèp la ap di w gen moun ki la, gen moun ki pa la, lè entèl te la, eksetera. Tout se blofè, pa gen janm nan yo ki vini, ki deside yon jou pou n vin planifye peyi a. Se di, se yon peyi tout moun wè ke. An nou kanpe. An nou kanpe nan segman sa la. Pa plis ke 10 minit. M panse nou di ase nan segman sa la. M ap voye yon lòt envitasyon ba w pou ke nou kapab fè lòt segman, at least 10 minutes, k ap pral abouti sou 7 fevriye. Epi, petèt nou gen dwa gen resous, nou gen dwa gen, you know, bagay pou la, kòmsi pou nou poste pou lòt semèn, pou whatever, lè nou pa gen tan pou nou rekòde. Ok, fon ti tann mwen.